Good morning everyone. Welcome to my breakfast story. Bonjou tout moun. Jodi a la, Marabou Mayli pote yon bèl ti istwa pou ou. M pral rakonte w yon bèl istwa timoun. Men avan tou timoun, ann al ede m pran de bèl pòm nan lakou lakay mwen wi. Nan lakou lakay mwen m ye la wi. Men m bezwen de pi bèl pòm yo pou m manje maten an. Mesye a pa la, timoun yo al lekòl. So vin ede m chwazi de pi bèl pòm yo pou n al manje ansanm. Humm! Nou byen chwazi wi timoun. Ann pase nan istwa timoun. Istwa sa a, mwen ta renmen nou pataje l, mwen ta renmen nou kòmante l, m ta renmen nou share li. Ou menm ki gendwa pa ka pataje, ou pa ka like li, ou pa ka kòmante l, m ap di w apresye travay la, lè w voye stars pou nou, ou kapab voye stars pou nou, se yon fason fè ou sipòte travay la pou n kontinye poste videyo pou ou 2 fwa pa semèn, 1 fwa pa semèn. Fò di mwen kamera pa sou mwen timoun. Mete kamera sou Marabou Mayli! Pral rakonte istwa pou le pèp wi. Wi timoun, nou pral bwè ti kafe nou, ti pen nou, epi nou pral manje 2 pòm, epi n ap konvèse ansanm, n ap djaze, n ap koze ansanm. Timoun, m t ap viv avèk yon best sista m, you know, yon sista m, you know, mwatye m kapab di w. Epi sista m te gen yon ti mennaj. Pandan sista m te gen yon ti mennaj, sista m pa t di m ofisyèlman se te mennaj li. Ou konprann? Men, ou konnen, nou te jèn ti fanm, gen de jès k ap fèt, gen de bagay k ap fèt. Ou deja wè moun sa a, sista w nan yon relasyon tight ansanm avè l. Ou konprann? Gen de bagay ou pa bezwen di yon moun, toudenkou moun nan ka wè epi li konprann. Ebyen, se konsa, sista m te nan yon relasyon avèk yon moun. E pa sè pa m, menm manman m, menm papa m non, yon moun mwen konsidere kòm sista m, nou alèz, nou pa met menm kilòt ansanm men nou konn menm, nou konn mete rad ansanm tout bagay, nou te alèz timoun, nou t ap viv nan menm chanm kay, dòmi sou menm kabann timoun. Epi sista m te gen yon ti mennaj, Ti mennaj la te konn rann mwen sèvis si m bezwen al tèl kote, you know, e pa nan peyi Dayiti, ou konnen m fè tout ti karyè m ap vwayaje. Ti mennaj la rann mwen sèvis lè sista m pa la, sista m al travay, fè dis, fè dat ansanm avè m, mwen toujou di l mèsi epi mwen konnen se akoz li zanmi sista m, mennaj sista m epi l ap rann mwen sèvis. Epi yon jou, Sista m ale travay, mwen te nan kay la poukò m. Men misye pa janm derespekte m, fè yon move siy ansanm avè m, fè m yon deklarasyon damou, nada. Oke. Misye toujou rete nan liy li, mwen mwen rete nan liy mwen, mwen gen anpil respè epi apresyasyon pou misye, paske misye se mennaj sista m. Ebyen timoun, san te kache, yon jou sista m al travay, pandan sista m al travay, epi Pòt lakay nou, nou pa t janm konn fèmen l, epi misye rete tou prè a. Ou konprann sa m di w? Misye pase lakay la, men misye konnen sista m pa la, paske m konnen sista m toujou nan telefòn, se si ke sista m voye mesaj pou misye. Misye konnen sista m pa la, misye pase, paske alepòk m pa t ap travay. Epi lè misye pase, se mwen ki te nan kay la, timoun, pou kò m. Epi lè misye vini, misye kòmanse ap pale avè m. Li pa t vini vyolan, l ap pale nòmal. Epi denkou timoun, pandan mwen kanpe, mwen pral sòti nan pòt la, epi misye kore m nan mi an. Men misye, ou konnen gason, menm lè gason kout, gason zo, respekte gason. Ou tande sa m di w? Menm lè w wè gason an kout, ouvri zòrèy nou timoun. Gason a zo, respekte gason. Timoun, misye kore m nan mi an. Misye fè yon fòs, yon presyon sou mwen timoun, m pa ka ni bouje. Lè m wè vrèman, si m al bouje tou, m ap viktim, paske jan misye gentan metrize m nan, mete de men n nan bra m, kore m, fon presyon sou mwen timoun, ou konnen m konn gad fim, epi dokimantè, mwen renmen gade bagay sa yo anpil, mwen wè gen pakèt fanm, mesye yo konn vyole yo, touye yo, se nan fè fòs. Epi, menm kote sa timoun, mwen resezi m. Mwen di Mara, ou pa ka fè fò la, si w fè fò w ap viktim. Epi timoun, èske n ap tande istwa? N ap manje, epi n ap tande istwa, pa vre? Epi menm kote sa timoun, epi m lage kò m molo molo bay misye. Epi misye menm, li wè m lage kò m molo molo ba li, misye menm konnen fanm nan di ebyen pran m. Ebyen timoun se yon fim dyab. Epi misye fè sa, l ap mete bouch li nan bouch li nan bouch mwen, epi l file lang li timoun. Epi mwen, mwen fè pòz m ap pran bo a. Epi m sezi tout fòs mwen. Ou pa konn lè w anvi viv timoun. M sezi tout fòs mwen. M mòde misye. Rap! Timoun, sa a, li te pi mal ke yon kout kanno timoun, ke yon bal, kout lang sa m te ba misye a. Menm kote sa, misye kouri, misye ale. M pa menm rele anmwey, m pa di oskou, m pa fè anyen. Ou konnen premye reflèks nou nou menm, lè nou, yon gason vle tankou bat nou, se tankou nan boul grenn li. M pa menm atake misye nan boul grenn li timoun, nan lang misye. Epi misye, paw! Misye mete deyò. Misye di fanm l ap touye m. Timoun sa fin pase, mwen pa janm di sista m anyen jiska no jou. M te konn toujou wè misye. Misye pa janm fè yon derespektan konsa ansanm avè m ditou. E jiska mentnan, misye pa janm, kòm mwen pa gen okazyon pou m wè misye, sa fè dèzane, men misye tou, lè sa te fin pase a, nou pa janm kòmante, nou pa èlmi. M pa t pale ansanm avè l, pandansetan m pa pale ansanm avè l, li pa rann mwen sèvis, men si sista m la, li la, m ka salye l, m ka rantre nan konvèzasyon an. Lè sa fin pase m timoun, mwen rete kwayèt, mwen pa di sista m sa, ni m pa t janm retounen sou sa a misye, ni m pa rele ni manman m, m pa rele yon pwòch mwen pou m di anyen, mwen gade sa tout sèl. Mwen viv sa, mwen gade sa tout sèl. Jiska mentnan, sista m pa okouran de sitiyasyon sa. M pa di sista m sa, se paske mwen pa t vle akoz de mwen pou sista m pral nan kont avèk ti mennaj li, pou m pral met deziyon antre yo menm. Epi non sèlman sa, se a sista m t ap viv, sista m te tout bagay pou mwen yon moman done, m pa t vle tou pou l, you know, mete m deyò, ou konprann? Epi panse mal de mwen, se mwen menm ki bay misye atirans. M pa t vle tankou pou relasyon m a sista m te kraze. E poutèt sa, jiska no jou, m pa janm di sista m sa, ni misye tou, m pa janm retounen sou konvèzasyon sa ansanm avè l. Mwen gade sekrè sa, se pou m te ka pwoteje relasyon m avèk sista m. E jiska no jou jan m di w la, sista m pa janm konnen. Mwen ta renmen konnen, èske sa rive w deja? Sa rive yon pwòch ou? Fè m konnen an kòmantè. Pataje, like, voye stars pou mwen pou m kontinye avèk travay la epi hasta la vista pou yon lòt videyo. Bye bye.